Ou ta renmen konnen kòman pou reyalize yon akrilik ki senp e bèl nan yon bat je e k ap dire w tou? Kontinye gade videyo sa ansanm avèk mwen, m ap montre w tout ti detay e w ap tou wè kòman pou fè efè n ap gade sou zong mwen yo tou. Antouka, se tuto m te pwomèt, se tuto m ap ban nou. Vin gade avè m guys. M espere deja ke w byen enstale, avan tout bagay m pral prezante nou materyèl ke m pral itilize yo. M ap bezwen cover Isabella, monomè Isabella, resipyan, alkòl, ponseuz. Alò si w ta renmen konnen non tout sa w ap bezwen pou kapab kòmanse fè akrilik e kote w ap jwenn yo achte, klike kounye a sou ti i w ap gade sou bò dwat lan pou kapab jwenn videyo sa. La kounye a m kòmanse pa dezenfekte men m avèk alkòl lan. Kounye a m pral itilize krèm kitikil pou m kapab asoupli kitikil mwen yo. Etan done ke m gen gan, mwen itilize yon batonè pou m kapab fè aplikasyon an koz mwen pa ta vle gan vin twò glise pou m pa ka itilize l. Rien de compliqué. Kounye a m ap itilize repouswa mwen an pou m kapab byen degaje kitikil yo. Se yon etap ki vrèman enpòtan lè w ap fè zong e sesi pe enpòt sa w pral fè sou zong lan, ou bezwen pran tan pou kapab byen degaje kitikil yo. Si ou pa gen repouswa, ou kapab itilize yon batonè nan plas li. Aprè m fin byen repouse tout kitikil yo, m ap itilize anbou emri an pou m kapab prepare sifas zong lan. Donk m ap matifye plak zong lan pou m kapab retire kouch grès natirèl ki deja sou zong mwen an. Konsa pou l kapab prè pou nenpòt sa m pral depoze sou li. Donk si ou pa genyen anbou emri ou kapab fè l avèk lim, mwen toujou renmen ban nou 2 posiblite yon fason pou n pa konplike lavi nou. Aprè m fin matifye tout zong yo, mwen byen depousyere l pou m kapab e wè sa m sot fè an, kounye a m ap byen aranje fòm zong mwen. Mwen kare pwent yo pou yo kapab pouse ak tout fòm. Sa menm se kapsil oubyen fo zong mwen pral itilize yo. Lè ou pral fè akrilik li plis rekòmande pou fè l avèk demi kapsil menm jan n ap gade nan men m nan. Mwen toujou renmen pran yo lejèman pi gwo ke zong mwen, apre sa mwen koupe 2 ti pwent yo e m limen 2 ekstremite yo pou l kapab byen chita sou zong mwen. Sa menm se glou m ap itilize pou m kapab kole kapsil yo, alò mwen depoze l egzakteman kote k ap kole sou zong mwen an, apre sa mwen toune l delikatman pou m kapab kole l byen fasil sou zong mwen. Mwen te pwosede menm jan an pou m te kapab koupe tout kapsil mwen yo, la konnya mwen fin kole yo, yo byen dwat, konnya m ap itilize koup ong avèk 3 ti eman pou m kapab koupe yo egal. Aprè m te fin koupe yo konsa, m te twouve yo twò long, mwen rekoupe nan yo ankò. M panse ke mwen satisfè avèk longè an. La konnya m ap blend fo zong lan avèk zong natirèl mwen. M ap fonn fo zong lan avèk zong mwen pou yo fè yon sèl. M ap mete yon imaj pou nou kapab pi byen wè sa m vle di an. La menm, m te dwe tou bay fo zong lan fòm avan menm ke m mete akrilik la sou li. Se aprè lè m pral mete akrilik la m ap rann kont ke m te sote pati sa. M pa konn sa k te pase m, franchman. Konnya m ap soulve kitikil mwen yo avèk anbou flam nan pou m kapab koupe chè ki mòt yo. Alò m pa vrèman atade nan etap sa yo paske m gen yo nan plizyè videyo ki deja sou chanèl lan, men m te sèlman vle montre nou e tout etap yo menm si yo rapid, tout etap ke m te pase pou m te kapab reyisi akrilik mwen an. Lè m fin koupe kitikil mwen yo, mwen spray alkòl sou li pou m kapab gen yon sifas ki pwòp. Konnya m ap aplike Ultra Bond sou zong mwen an. Apre sa m ap kite l seche avan menm ke m kòmanse. Pandan tan sa, m ap prepare materyèl ak pwodui ke m ap bezwen yo pou m kapab kòmanse fè akrilik lan. Pour la petite histoire, se premyè fwa ke m ta pral itilize monomè avèk cover Isabella. Dabitid, se pwodui Vanessa yo ke m konn itilize, men m te vle eseye Isabella e m kwè m ap tou rete nan Isabella paske m vrèman renmen konsistans lan. Sof diferans li gen avèk e Vanessa se ke m twouve l vrèman likid, li bon anpil tan pou travay pwodui an e mwen menm m pa t konn sa, donk m al pote boure sou pwodui a e m panse ke n ap wè sa nan videyo an tou. Si w fèk ap aprann fè akrilik e ke w ta vle jwenn yon videyo k ap eksplike w plis an detay kòman pou fè aplikasyon poud ou, klike konnya sou ti i w ap gade sou bò dwat lan epi w ap tonbe sou yon videyo k ap montre w egzakteman kòman ke w ta dwe leve poud ou, kòman ke w ta dwe mouye penso w, etc. Pou m retounen sou videyo sa, nou te kapab wè jan m mouye penso an. jan m leve poud lan, mwen tape l 2 fwa nan poud lan, ok, pou m kapab leve gwosè ke m vle an. Aprè sa, mwen byen depoze l sou zong lan pou m byen travay li, pou ke m kapab travay ekstremite zong lan tou, yon fason pou m pa gen twòp travay ke m pral fè lè m pral limen zong lan. Donk, sèlman ti detay mwen te di nou deja, se ke m twouve poud lan yon ti jan twò likid pa rapò avèk poud Vanessa ke m abitye itilize an. E mwen te arive ratrape m, ki fè ke m vin gen yon bèl rezilta nan fen videyo a. Pandan m ap kontinye fè aplikasyon akrilik lan, m ap pran tan sa pou m di chak grenn moun ki ajoute sou chanèl sa yon gran mèsi. E m vrèman kontan ke w fè pati de bèl fanmi sa. Sa fè kèk tan ke m pa di l an videyo, e mwen te chwazi videyo sa pou m kòmanse paske m konnen n ap gade l e n ap renmen tuto an. Donk mwen di se bèl lè pou m ta tou pwofite renouvle amou m pou nou guys. Mwen kontan dèske nou dakò akonpanye m nan bèl avanti sa. La mwen sanse fini avèk aplikasyon, mwen pral kòmanse pou m limen zong lan. Byen ke mwen gen ponseuz, mwen toujou renmen kòmanse avèk lim nan pou m kapab byen striktire fòm zong lan. Nou kapab wè mwen fè yon ti enkline po m avèk pous lan, konsa pou lim nan kapab jwenn chemen pou l fè travay li dwe fè a. Jan m te di deja, mwen plis renmen jere bò zong lan avèk lim nan pito, aprè sa ponseuz lan ap fè rès travay la. Mwen pa limen zong lan a pla, mwen fin jere bò yo, aprè sa mwen pase l sou do zong lan, jis pou m ka fè yon ti desann akrilik lan, men mwen poko vrèman touche avèk fòm zong lan. La konnya mwen fin fè menm aksyon an nan tout zong yo, konnya mwen pral pase avèk anbou 51 an pou m kapab travay matris zong lan. Sitou lè w ap fè akrilik, matris zong lan dwe byen travay konsa pou evite enfiltrasyon. M sur ke nou fè eksperyans sa deja kote ou fin retire yon fo zong epi ou wè zong natirèl ou vin vè. Donk se enfiltrasyon, se dlo ki antre anba fo zong ou te mete an, li chita anba fo zong lan, epi li vin parèt konsa. Donk pou evite enfiltrasyon, ou dwe byen travay matris zong lan. La kounye a m t ap jere fòm yo guys, e pou m di nou, aprè ti bout videyo sa n ap wè la, gen 3 jou ki pase pou m vin tonbe la. Si ou genyen m sou WhatsApp w ap deja konnen kisa k te pase, men kòman fòm zong yo vin ye kounye a. Nou kapab wè jan matris lan byen travay. Mwen potko travay pous lan, mwen te kite l pou m te kapab travay li ansanm avèk nou. Nou kapab wè jan akrilik lan yon ti jan leve, se kounye a m pral byen kraze l avèk anbou 51 an. Se toujou matris zong lan m ap travay avèk kontou zong lan. Mwen toujou renmen retire matyè avèk gren emri yo. E se jan n ap gade an la, mwen pa fè l plat, ok, mwen pa rete yon sèl kote, mwen fè l an won. Konsa pou zong mwen an pa plat. Aprè sa, mwen byen jere tout fòm zong yo, mwen kare pwent yo, jan n ap gade an la. Kounye a, m ap jere epesè zong lan. Pou akrilik lan pa twò epè, pou pwent lan pa twò epè, se avèk anbou 51 an mwen fè sa. Kounye a, mwen pral bofe zong lan pou sifas la kapab byen poli, byen swa, konsa pwodui ke m pral ajoute sou li yo, tankou top coat, vèni, etc. Konsa pou m kapab gen yon pi bòn aplikasyon. Lè w ap bofe zong lan, ba l tou lè de bò yo. Kòmanse avèk gren ki pi di an, aprè sa ba l sa ki pi dou an. Mwen fin bofe yo, mwen depousyere yo, kounye a m pral byen lave yo avèk likid alèd de ti bwòs sa. La kounye a m pral fè dizay yo, m ap kòmanse avèk efè sik lan, mwen pran top coat, mwen pral aplike l sou zong m ap bezwen ki gen efè sik lan, mwen byen aplike l e pou tout zong lan genyen. Kounye a mwen pran poud sik epi m pral vide sou zong sa ki deja gen top coat lan. Pa pè vide, mete tout kote pou efè an kapab byen reyalize, pou pa gen kote ki manke. Aprè ou fin mete l, fè yon ti sekwe men w pou w retire surplus an. Kounye a m pral katalize l pandan 60 segond. Aprè l fin katalize, mwen depousyere l epi m gentan gen efè sik byen rapid. Pou lòt dizay yo, mwen p ap itilize je penso ki gen 3 ladann nan, m ap fè l avèk yon penso ki pi piti. Donk mwen pran vèni blan. A note ke se vèni jèl mwen itilize, donk vèni semi pèmanan. Apre sa, mwen kòmanse trase pou mwen kapab fè efè an. Sans vous cacher guys, mwen tèlman galere nan efè sa yo. Mwen panse l vrèman pi fasil pou m fè l nan men yon lòt moun ke m fè l nan men pa m. De plus, avèk kamera ki sou mwen an, m santi se nou tout k ap gade m. Nou fè m timid. La kounye a m pral mete l katalize pou 60 segond. Kounye a m pral travay French nan le majeur lan. Donk se toujou menm pwosesis avèk auriculaire lan, mwen trase yon lin dwat, apre sa mwen trase yon lòt lin koube. Apre sa mwen ranpli pati ki pa genyen yo. Donk mwen fè si ke lin mwen an byen trase, byen ke se nan men m ap fè l, men mwen vle l le plus parfait que possible. Mwen pran tan pou m byen clean kote vèni an devèse an. Kounye a m pral fè 3 ti trè byen fasil nan lòt bò an. Byen ke men m ap tranble, men m kwè ke m reyisi French lan. Du coup, se sa m panse. Na fè m konnen nan kòmantè la. Apre sa, mwen katalize l pou 60 segond. Kounye a mwen pral travay endèks lan. Pou endèks lan menm, mwen kwè ke m ap opte pou yon French klasik. Donk French nou plis abitye avèk li an. E nou te kapab wè jan m kòmanse, mwen te fè yon liy avan pou m te kapab byen estriktire French mwen an pou m di men ki bò m ta renmen l rive. Apre sa, mwen fè kontou lan epi mwen ranpli espas ki manke yo byen senp. Apre sa, m pral mete l katalize pou 60 segond. Apre l fin katalize, m ap aplike top coat sou tout zong yo eksepte annulaire lan, zong ki genyen efè sik lan. Pou pous lan menm, mwen deside kite l konsa koz mwen te vle zong yo diferan epi m di bon, m ap kite pous lan san m pa ajoute anyen sou li. Konnya m pral aplike lwil kitikil nan tout kontou zong mwen yo pou m kapab byen nouri kitikil mwen yo. E apre sa m fè yon ti mase l avèk pous lan. Men rezilta akrilik lan guys. Ofisyèlman mwen remèt nou seksyon kòmantè lan pou nou di m kisa nou panse. Men mwen menm pou kont pa m mwen gentan satisfèt on ne peut plus. Nou kapab wè m pa gen plas avèk men m tèlman m ap vire l tout kote. Donk mèsi a ou menm ki te pran tan w, ki te gade tout videyo sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Kite yon like pou mwen si w apresye videyo a epi pataje l avèk yon lòt zanmi, yon lòt fanmi. Pou kòmantè lan menm guys, mwen te gentan remèt nou seksyon kòmantè la, donk n ap kite kòmantè nou vle pou mwen avèk respè bien sûr. Si nou ta renmen antre an kontak ansanm avèk mwen, swa pou nou fè zong nou oubyen pou nenpòt sa nou t ap anvi di m nan, n ap jwenn mwen sou 31 73 86 54. N ap jwenn mwen tou sou Facebook, TikTok, Instagram sou menm non an. M ap bezwen konnen tou, èske nou t ap plis renmen videyo nan men pa m oubyen lè m ap fè videyo yo nan men yon kliyant oubyen yon modèl? Fè m konnen nan kòmantè lan paske sa vrèman enpòtan pou mwen. Videyo ou ta renmen wè pwochènman tou, fè m konnen pou m kapab pote l pou ou. Nou konnen deja lanmou pou nou pap chanje guys, donk n ap retwouve nou trè trè pwochènman nan yon pi bèl videyo toujou. Bye guys, à la prochaine! Bye!